Bonjou, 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 bonswa, kòman nou ye? Sa pral depan a kilè ou pral gade videyo sa. So, m ap di w byenveni sou chanèl Hood Black B a. Se toujou yon plezi, se toujou yon plezi pou m ansanm avèk nou. Jodi a, nou trè kontan pou m pote ti videyo sa pou ou kote nan Plaza de Armas, Plaza de Armas, so, anpil moun, anpil moun ki Chili konnen Plaza de Armas, so, se la nou vin fè yon ti pull up la, nou vin fè yon ti videyo, vin montre fans nou yo kòman Plaza de Armas la ye, e osi kòman bèl ti imaj nou ka pote pou nou. Sa se yon Burger King, sa se yon Banco Falabella. So, nou pa konnen, so, kote nou ye la, nou tou pre yon metwo ki rele Santa Lucia. Se tou pre metwo sa nou ye. Tou pre metwo sa rele Santa Lucia. Se tou pre metwo sa nou ye, so. Nou vin fè yon ti, sa se diferan tip taksi ki gen nan peyi Chili. So, sa n gen pou n fè, nou pral fè yon ti antre anndan Plaza de Armas la, nou pral fè yon ti antre anndan Plaza de Armas la pou tout fanatik Hood Black B yo. Nou pral fè yon ti antre anndan Plaza de Armas. So, kote sa, se yon lye anpil moun k ap viv Chili konnen. Konnen, sa se youn nan gwo konpayi telefòn ki gen nan peyi Chili ki se Claro. Claro, sa se yon famasi. Sa yon Pizza Hut, ou ka bezwen fè demann pizza. So, m te fè yon pase ti kote sa. Sa fè bon 2, 3 ane. Sa ankò se yon WOM, se yon lòt gwo konpayi ki gen, konpayi telefòn ki gen nan Chili. Se yon gwo konpayi telefòn ki gen nan Chili. WOM, Claro, e Movistar tou. Yo tout bay bon sèvis, yo tout bay bon sèvis. La se yon Banco de Chile, Banco de Chile. Menm jan gen bank Ayiti, sa se bank Chili. Sa se yon ABCDIN, ABCDIN sa yo. Yo vann bagay elektwonik, yo vann bagay elektwonik ladan. Yo vann tout bagay elektwonik ou bezwen, so ou ka jwenn li ladan. Unimax sa se yon makèt, se yon makèt, se yon makèt li ye. Scotiabank, Scotiabank sa se toujou yon bank, se toujou yon bank li ye, Scotiabank. Sa. N ap montre kèk ti bèl ti imaj, montre kèk bèl ti imaj. Montre kèk bèl ti imaj. Sa se moun k ap degaje yo nan lari a, nan fason pa yo, k ap chèche pen kotidyen an. Sa se yon kote yo rele Kafe Ayiti, men Kafe Ayiti sa, w ap jwenn yon Ayisyen k ap travay ladan l. Se jis yon non, se jis yon non, e pa kòmsi bagay Ayiti li ye vrèman. Se pa bagay Ayiti. So, sa se yon banyo piblik. Banyo piblik sa, se ou menm si w nan lari, toutfwa ou ta gen yon bezwen, ou gen pipi oubyen ou gen tata, ou ka antre ladan, ou peye yon kòb, epi ou fè bezwen. Li mwens ke yon dola ameriken. Li mwens ke yon dola ameriken. Gen kote li 500 peso pou moun ki Chili. Gen kote li 600. Sa pral depan. Bon, sa ankò se yon lòt bank. Sa se yon bank, sa se yon bank Santander. So, moun ki konn gade match yo, ou ka toujou wè nan ekran yo, toujou wè make Bank Santander. So, se bank sa a gen Chili tou. Li gen Chili, so. Castaño sa, Castaño sa. M pral ba l yon ti zoom. Sa, kisa yo vann nan bagay sa? Yo vann bagay dous ladan l. Wè imaj sa, rele Castaño. Imaj sa, se bagay dous yo vann ladan l. Se bagay dous yo vann ladan l nèt, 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 an jeneral. Ok, nou wè limyè wouj. Sa se Karabinero Chili k ap fè fiskalizasyon. Fiskalizasyon pou yon rezon pou yon lòt. Ok. N ap vanse, n ap vanse. N ap vanse, sa se yon restoran. Óptica Chilena, sa kote yo vann linèt. Tout linèt yo, tout mak yo. Ka jwenn nan kote sa. E pou byen di nou, sa se Cruz Verde sa, Cruz Verde sa, se kote yo vann medikaman. Se yon bagay ki vrèman chè, li chè anpil. Li chè anpil. Medikaman, ou ka jwenn krèm, pafen, tout bagay pou medam, tout bagay pou medam, fi kou gason sèvi. W ap jwenn tout bagay sa yo nan Cruz Verde sa. W ap jwenn tout nan Cruz Verde sa. Bon, sa yo se de ajan polis woutyè, jan nou rele Ayiti, ki la, konnen jiska prezan Santiago an kwarantena. Sa nou konnen karantèn nan, li an kwarantena. Se de ajan yo mete nan lari. Ka anpil moun ka pase, yo pa di w anyen, men konsa fè yo ka jis pase, yo mande w pou ba yo permiso temporal, donk permiso de circulación. Sa ap pèmèt ou soti lakay ou paske kòm nou an kwarantena, si w ap sikile nan lari a, fò ou gen yon papye ki di w ou ka sikile nan lari. Se poutèt sa, ajan sa yo nan lari. E konsa tou, si gon lòt bagay tou, yo ka entèvni, epi si pou yo rele bakòp, yo rele bakòp. Si pou yo rele bakòp, yo rele bakòp. Sa se yon shop Aldo, nou ka remake majorite, majorite, majorite shop yo, yo fèmen. Majorite shop yo fèmen. Majorite yo fèmen. SB sa, se yon lòt famasi ankò. Se yon lòt famasi kote ou ka jwenn menm bagay nou te sot di nan Cruz Verde yo, pafen, krèm, deodoran, Colgate, tout bagay se swa pou sèvi. Se yon kote moun. Sa, pa montre sa se yon kote. Sa se yon kote, yon moun k ap vann. Moun k ap vann bagay li yo bezwen, yo vann. Yo vann zaboka, yo vann pela, yo vann frutilla. Anpil lòt bagay, fig mi, anpil lòt bagay ankò yo vann. So, sa se yon machin, tout machin karabinero Chili. Sa se yon machin polis. Depi yo pran w fè dezòd, se ladan yo mete w. Apre sa pou yo al avè w nan gadavi. Ok. So, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye fè tou lari a. Bon. Ok, ban n fè yon pase, ban n fè yon pase la. Kay sa nou nan Paseo El Faro. Paseo El Faro, yon moun ki Chili, w ap konnen, ou ka konnen, ka konnen ri sa, Paseo El Faro. Se yon ansanm de biznis ki genyen. Tout moun ap degaje yo. Sa se yon edifisyo Espanya. Bon, ki gen plizyè, gen parking, li gen anpil biznis ladan. Se tout moun ap chita pou zafè yo, ou menm, nou byen fè. So, se vre gen kwarantena, men moun yo soti timidman nan lari. Se sa yo k ap rale nwa yo byen poze. Isit, Chili se yon peyi, lè ke gen fredi, e moun yo fimen anpil. Anpil, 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 yo fimen. Kòm m te di nou, nou te nan Santa Lucia, sa se yon otèl. Sa se yon otèl, otèl Santa Lucia, kòm m te di nou te pre Santa Lucia. Sa se yon otèl ki sa se plis bèl. Sa ou jwenn li anpil, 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 anpil. Anpil, anpil, anpil nan Chili. Ou jwenn li anpil, anpil, anpil nan Chili. So, m pral montre yon kote, yon kote isit gen anpil Ayisyen. So, mwen menm tou, so, m te fon pase ladan, paske ou pa ka pa pase la pou vin regle afè papye w. Depi w se etranje, fò w pase, fò w pase kote sa. Fò w pase kote sa. So, nou pral fon ti vizit la. Men nou pa p antre. Nou pa p antre, men gras a Dye kounye a, mwen sanse ok. Pou papye, tout bagay ok. Nou pral pase, nou pral fon ti pase la pou nou montre kòman nan ki ri l ye, kòman l byen fasil pou ka antre. So, kay la se rele Agustina. Agustina. Agustina, so. Sa se, sa se, sa se ri a, Agustina. Kote sa, se AFC. AFP sa, ki wòl li? Wòl li se, lè ou gen pou poste pou definitif oubyen pou temporal, oubyen ou gen kanè 1 an, oubyen petèt ou ka pa fon tramite, yo di w, bon, fò gen 12 kotizasyon oubyen 6 dènye kotizasyon. So, ou gen pou vini la. Aktyèlman la, li vrèman gen bon de travèl moun. AFP Plan Vital li rele. So, nou, kòm nou te di, nou pa rantre, sa se tout moun ki vin fè tramite. Nou ka wè, se AFP Plan Vital. Donk, ou gen moun yo ki pa pwofite de sa. Ki sa li? AFP a, ki sa ou vin fè la? Se kotizasyon yo, yo mande w pou vin, pou 12 dènye kotizasyon yo mande w pou vin sòti yo. Men, imedyatman ou vini, ou mande yon klavye lakay ou, w ap ka fè tout sa yo. Men gen moun ki prefere vin la, vin pèdi tan, vin pèdi tan la pou yo sòti yon papye. Apre sa, pou y al fè tramite a. Men tou senpleman, si yo te vini la yon sèl fwa, yo mande klavye a, yo te mande klavye a, epi yo t ap rete sou, yo moute sou entènèt, sou Google, epi yo fè rechèch a, paske tout paj yo sou entènèt, ou t ap moute, epi ou te jis moute sou entènèt pou te tire papye ou bezwen yo. Men moun yo, yo prefere vin la, vin pèdi tan, san ke yo pa pwofite de avantaj yo ba yo. So, jan m di nou, se la AFP Plan Vital la, e ou vini la, ou mande. Paske ou gen posiblite pou ou mande yon klavye, jan m te di a, ou mande yon klavye entènèt, yon klavye AFP, y ap fè l pou ou, w ap al ak kanè w. Sa nou rele cédula de identidad la, oubyen, bon, jan n ka di l, bon, e konsa menm tout moun Chili konnen sa yo rele cédula de identidad. Epi ou gen posiblite, w ap mande klavye, epi y ap fè l pou ou. Epi ou p ap bezwen vin la ankò. Bon, moun yo pa chwazi, yo pa pwofite de avantaj sa yo. Se la. An te di nou deja, nou pa vrèman antre, nou pa vrèman antre, paske nou pa gen anyen nou vin fè, se jis montre nou te vin montre. Ya. Kounye a, n ap kontinye. N ap kontinye. Nou pral kontinye nan ri Agustina a. Nou pral kontinye nan ri Agustina a. kapab fè yon ti vire nan ri Agostina. So, konsa gen bèl kote, gen kote ki vrèman lèd. Nou ka wè yon videyo m te poste avan, yon ti zòn, yon ti komin ki rele Lo Prado. Li vrèman lèd. Men konsa tou, gen bèl, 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 bèl kote nan Chili a. Men, pa rapò kote ki bèl yo, kote ki bèl yo, isit la pa fè pati yo. Isit la pa fè pati yo, kote ki bèl yo. Isit la pa fè pati kote ki bèl yo, men se yon peyi ki vrèman an konstriksyon. Anpil, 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 anpil. Ki an konstriksyon total kapital, total kapital. So, n ap avanse. Se konsa, se tout ri yo, y ap rekonstwi, so, sa ki gen ti kraze, y ap ranje yo pou yo refè yo, se jan de bagay sa yo y ap fè nan ri sa. Se jan de aktivite sa yo n ap fè. Li bèl, men konsa tou gen anpil kote ki vrèman, vrèman, vrèman lèd. Ki vrèman, vrèman lèd. Nan tout peyi di mond, nan tout peyi. Nan tout peyi gen bon kote, gen move kote. Sa la ankò se menm Paseo Huérfano. Se la nou vin sòti. Nou pral avanse pou n al tonbe egzakteman nan kote, nan Plaza de Armas la. Plaza de Armas. Se la nou pral avanse pou n al tonbe. Nan Plaza de Armas. So. Nou ka remake, nou ka remake e des agents de sécurité, jan nou di a. Nou pral refize yo, paske nou gen yon videyo ke n ap fè. Nou pa vle videyo a koupe, kòm yo bay limyè wouj. Nou ka travèse. Nou ka travèse la. Paske nou pa vle videyo a koupe. Nou pa vle videyo a. Nou pa vle videyo a koupe. Men se pa yon kesyon de pa vle nan. So, aktyèlman la nou toujou nan Plaza de Armas. Nou toujou nan Plaza de Armas. Se konsa, y ap vini sou nou.